retounen pou yon lòt epizòd Mari de nuit, Fam de nuit, yon sijè k ap fè aktyalite nan mond lan, yon sijè ki tabou kote pèsòn pa gen kouraj pou pale sou li, ebyen nou menm nou mete li aklè pou nou ede w rezoud pwoblèm mari de nuit, fanm de nuit k ap vin kouche avè w nan dòmi, k ap vin itilize w, k ap vin ba w maladi, k ap vin ba w pwoblèm. A note ke nou se Priyorite Sante 100 pou 100 remèd natirèl, ou se chanèl kote w ap jwenn remèd natirèl, konsèy sou alimantasyon, konsèy sou tout sa ou konnen ki genyen nan vi a. Paske yon pwoblèm ekonomik kapab koz yon moun ou malad. Yon pwoblèm santimantal kapab koz yon moun ou malad. Yon pwoblèm fizyolojik, yon lòt pwoblèm kèlkonk, pwoblèm w ap rankontre nan travay kapab koz ou malad. Se pou sa, nan Priyorite Sante, 100 pou 100 remèd natirèl, nou chwazi sijè ki enteresan, k ap fè w plezi yo pou pote ba ou menm pou chak jou nou lage yon nouvo epizòd ki se de sijè kote ke ou menm k ap sèvi w. Ebyen, pa bliye abòne ak chanèl la. Pa bliye like videyo a. Pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an sou mete l sou tout pou plis moun kapab jwenn videyo sa. Answit, pataje videyo a pou plis, plis, plis moun vin sou chanèl la. Ok, sa k pèmèt espri a bezwen koneksyon? Moun ki nan mond mistik yo, yo konnen ke gen de remèd, gen de bagay lè w al kay ougan pou l fè pou ou, se kouche l oblije kouche w, lè l kouche w la se espri ki nan tèt li a ki kouche ansanm avè w pou l ka konekte ansanm avèk nanm ou pou pèmèt li jwenn pasaj, li jwenn ouvèti, li jwenn espas, li ouvri yon pòt nan vi w pou pèmèt li fè sa l ap fè pou ou a. Ebyen sa ki pase, se menm sa espri an fè. Olye li itilize yon moun pou kouche w, dèfwa ou konn wè moun nan ki kouche ak ougan, li vin ansent pou li, se vre ou ansent pou ougan, men pitit ke ou pote an, se pitit yon espri ou pote. Pase jèm nan li akonpanye pa yon fòs sirnatirèl ki te itilize ougan. Gen moun tou ki fè l pa volonte, gen moun ki fè l pa malfwa, lè l wè bèl fanm nan vin travay lakay li, li di l yon pawòl pou l ka kouche l. Men gen moun ki pa fè l, se espri an ki pèmèt li fè li. Li pèmèt ou, li konekte ansanm ak nanm ou, li pran posesyon kò w pou l kapab fè travay sa l gen pou l fè a pou ou. Ebyen se menm jan tou, espri yo, yo bezwen pran posesyon kò moun. Kòman yo pran posesyon kò moun? Yo pran kò moun, posesyon kò moun lè w sote, sa vle di ou ka wè, ou voup ou sote la, sa vle di espri an tou rantre, li pran posesyon w. Li pran posesyon lè w nan dòmi, li pran posesyon kò w lè w bite pou tonbe, sa vle di lè w bite pou tonbe nanm ou ekate, lespri w ekate de ou, epi espri an tou pran posesyon, li pran pozisyon lè w nan eta feblès, lè pa egzanp ou pa ka peye kay, lè pa egzanp ou pa ka manje, lè pa egzanp ou mari w kite w, lè pa egzanp ou malad, ou gon pwoblèm diferan kèlkonk, espri a li tou pwofite feblès la. Se lè ou fèb nan lespri, lè w pa ka priye, lè ou dòmi san priye, lè ou nan diskisyon ak vwazinay, lè ou gen rankin, haine, ògèy ak jalouzi nan kè w, espri a pwofite moman sa yo pou li rantre nan vi w, pou l pran posesyon vi w. Ebyen sa k pase? Nan pwochen sijè ke n gen pou nou vini sou kanal la avè l, nou gen yon sijè ki pral rele Vive comme de l'eau. Vive comme de l'eau. Nan sijè sa, nou pral montre w kòman pou w venk ènmi an, kòman pou w viv san ògèy, san rankin, san hèn, san jalouzi, kòman pou w orijinal nan ou menm, kòman pou w renmen pwochen w, kòman pou w pa janm gen rankin, jalouzi, kòman pou w toujou viv an bòn sante, kòman pou w atire chans sou ou, kòman pou w atire moun e moun sou ou, e ki tip moun ou bezwen atire sou ou menm, èske se e moun ond negatif, èske se moun ond pozitif, e kòman pou modifye avni w, kòman pou chanje enfliyans ou, kòman pou wè moun. N ap vini sou tout sa. Men jodi a, n ap pale w de mari de nwi, fanm de nwi. Sa k fè se nan nanm nan yo abite? Paske nanm nan se yon sibstans volatil, se yon sibstans, nou te di w se tankou se wifi, yon wifi oblije, lè w gen yon woutè, kò a nou konsidere l tankou woutè a, jan nou te konsidere wifi an tankou se, nou sonje nou t ap pale, nou te di kò a se tankou se woutè a, lapriyè a ki se modpas la pou pwoteje wifi a. E sekirite, e sekirite sa li vyen de Dye. Sa vle di kilès ki sekirize woutè a ki la pou pwoteje e wifi an pou moun pa antre ladan l pou pa e vòlè li se Dye. Ebyen se tankou menm jan ou wè ond wifi an li pwojete. Li pwojete dè kote gen moun ki ka pirate wifi an, men se menm jan tou kò a, nanm nan li emèt yon ond. Gen moun, gen movèzespri ki ka pirate ond sa tou. E lè l antre nan li, li oblije fè, fò l konekte ansanm avèk kò a. Pou koneksyon an fèt kounye a, li oblije fè pwosesis sa, kote li antre li fè kòmsi l ap viv avè w, epi Li, lè w pral ejakile, ou reveye. Ebyen sa k pase? Pou espri an konekte nan ou menm fòk gen detachman sa. E detachman sa, li fèt an pansan dèfwa. Pa egzanp, ou konn wè, pa egzanp, ou bezwen yon bagay, ou wè bèl machin sa ou renmen l, epi w ap reflechi de machin nan epi espri an antre. Epi li tou posede w, li fè w al vòlè machin nan, li fè w al touye moun mèt machin nan pou pran machin nan. Oubyen ou konn rive yon kote ou gen yon bèl telefòn, yon bèl bagay epi Lefètke w fokis sou li, espri an tou antre epi li fè w fè tenten. Mwen pral pran yon egzanp pou mwen eksplike nou kijan koneksyon kò ak nanm nan fèt e kòman espri an li antre, li pran posesyon kò a. Mwen te di nou ke Lè n ap dòmi, lespri, kò, nanm nan, yo detache. Men pa kont, se menm jan pwosesis de revèy lan, li fèt, pwosesis de dòmi lan, li fèt tou. Menm jan lè w pral dòmi, detachman fèt, menm jan lè w pral reveye, antachman fèt. O, ratachman fèt. Men ki sa k pase? Lontan, nou te konn wè lontan granmoun lontan yo, lè yo gen yon timoun ki fenk fèt, yo pran nanm timoun nan, yo retire li, yo mete nan yon boutèy. Ebyen, poukisa yo te konn fè sa? Yo te konn fè li, se pou te kapab pwoteje timoun nan kont malfektè, kont lougawou, pou lougawou oubyen pou movèzespri, movèzè pa antre sou timoun nan e pa ka fè timoun nan anyen. Paske maladi yo e movèzespri yo, bagay negatif yo, se pa nan kò a yo abite, men se nan nanm nan yo abite. Nou toujou wè ankò, lè moun yo ay lopital, men depi yo gen yon maladi sirnatirèl, kote doktè pa janm wè anyen. Se paske maladi an se pa nan kò a li ye, se nan nanm nan li ye. E maladi sirnatirèl yo pa devan, se pa dèyè kò moun nan yo ye. Sa vle di, majoritèman doktè yo, yo menm, yo tcheke moun nan e se yon onb li ye, se yon onb li ye, se pa yon maladi vre, se yon onb ki pwojete. Sa vle di, se tankou se yon bagay ki, se tankou yon miwa, mwen gen yon miwa avèk moun nan, avèk yon limyè. Limyè a pwojete sou kote miwa fikse a. Onb lan, maladi an li menm, se ou menm, se onb lan, espri an ki se miwa, li pwojete maladi an sou moun ke l vle enfekte a. Se sa k fè, granmoun lontan toujou retire nanm timoun nan pou pèmèt lougawou pa ka fè l anyen, pou pèmèt yo pa ka atake l, pou pèmèt yo pa ka, nou menm kretyen, nou menm, nou konn nou menm, nou priye, nou anjandre timoun nan avèk de pawòl, nou anjandre timoun nan avèk de vèsè, de sòm, de priyè trè fèvan pou pèmèt espri an pa ka konekte, pa ka pirate lespri timoun nan ou lespri moun nan. Men se menm jan an, pou genyen batay la, nou pral moutre w kòman pou anjandre vi w avèk de priyè, pou anjandre kò w, lespri w, nanm ou avèk de priyè pou pèsòn pa ka pirate sistèm ou, pou espri pa ka antre nan sistèm ou san ou pa konnen e san ou pa vle. Se sa nou pral fè pou ou nan sijè sa. Nou pral moutre w e n ap tou moutre w de remèd tou pou trete efè negatif ki espri an pou moun espri an te gentan itilize pou trete efè negatif sa. Nou kontan ansanm avèk ou, nou apresye w, n ap di w abòne ak chanèl la. Aktive klòch notifikasyon an epi nan pwochèn epizòd lan nou pral pale w an detay sou plis lòt bagay, sou lòt sentom, sou lòt detay, sou remèd, sou tip de priyè. Abòne ak chanèl la, nou renmen w e n ap travay pou ou. Pa bliye abòne ak chanèl la paske sijè sa nap abòde la se yon sijè ki ekstrèmeman enpòtan e se yon sijè ki trè sansib kote pèsòn moun pa pale sou li nou menm nou vin pale sou li. Nou mande w abòne ak chanèl la, like videyo a, kòmante videyo epi pataje videyo paske si w pa fè sa ap gen mwens moun kap wè videyo a e anplis anpil moun ap soufri de maladi sa yo anpil moun ap viktim san w pa konnen se pa lè w bay moun lajan ou ede moun men ou ka fè yon jès ou pataje yon videyo ak yon fanmi ak yon zanmi ou ede li pou li soti nan yon sitiyasyon ki te rann li esklav ebyen. Nou mande w fè sa pou nou. Pandan n ap pale la menm, peze kote w wè ki make subscribe lan. Peze kote w wè ki make abòne oubyen souskribite a. Aktive ti klòch notifikasyon an, mete l sou tout. Epi like videyo a, share videyo a. Kòmante videyo a. Pase sijè sa li trè enteresan.